moun ki fè m mal yo. Ala sezi yo t ap sezi lè yo wè timoun konsa ap fè maji. Tout sa k fè m mal yo, m ap fè yo mal tou. Tout kote m pase, pou tè a tranble. Sa k renmen m yo, m t ap renmen yo tou. Men sa k fè m mal yo, m t ap manje yo tout. Ti Senlwi! M pale w! Bon, ou pa ka chita yon kote menm? Sa w t ap fè dèyè a la a? M t ap fè sèvis lwa yo. A! Sèvis lwa? Ki vòl sèvis lwa sa? O o! Ki sèvis lwa sa? Pou timoun tankou w nan pawòl sèvis lwa. Ti Senlwi, fè yon jan pou pwoteje tèt ou. Bagay sa yo ap di ap twò gwo pou y ap twò fò pou ou. Mwen menm m ka mouri demen si Dye ve, ou menm ou ret nan konba. Se menm bagay sa yo wi. Tout jan m te konn ap pale manman w, i pa t tande. M te toujou ap pale manman w, m toujou di manman w, i gen de kote i rantre nan afè mistik la ki twò fò pou li. Ou wè jounen jodi a, ou wè kote l. Se koz bagay sa yo wi. Oh oh men mwen menm m renmen yo wi. Ou renmen yo? Sèl sa m di w ou pap ka pote chay la ti Senlwi. L ap twò lou pou ou. Ok. Pawòl granmoun pa janm vye non. M renmen yo wi. M pale w wi. Ak figi w. M gentan konnen e la pou m jwenn ou chita. Ah, ou konnen nèg chita la. A k ap bay la menm frè? Ah, m poze menm. Ah, monchè, bagay yo dwòl wi apa. Atcha! Mwen e pwonmennen m ap pwonmennen nan raje a la frè, m pa konn sa pou m fè ankò nan peyi sa frè. Peyi a fini konplètman wi frè. Nèg mèt bezwen fon ti komès menn yo pa kapab non. Ki bò w pral jwenn komès la? Bon pafwa w konn gen ti biznis lan sou pye, afè ensekirite fò w kouri kite l. Kòman w pral fè komès sa la frè m? Ah, anyen k serye peyi sa pa ofri jèn ankò wi apa. Anyen k serye menn. Mwen genlè jan m wè bagay la la m pral pran pwen wi mwen. Ah monchè ki bagay pwen sa wap vin repete la menn ah met sa nan tèt ou tande papa afè al pran pwen pou ka gen kòb la son rans li ye menn ok son rans li ye pase wal pran pwen an ou di ou pral pranl pou 10 ans oubyen pou 5 ans depi sou 2 zan edmi 3 zan djab manje w ou pranl pou 10 ans depi sou 5 ans djab manje w ou gendwa pa menm gentan jwi lajan w. Pafwa dyab la epa genyen l gen epa bon l bon vre lè l baw pwen an non se sanl bezwen pou l pran anyen k serye monchè pa met sa nan tèt ou tande apa. Bon kòm ou di sa pa met sa nan tèt ou tande menn. Mwen papa m pa vle di kijan manman m mouri a mwen fò m konnen kanmenm. Nenpòt jan sa ye fò m konnen. Fò m konnen. Ti Senlwi! Ti Senlwi! Kiyès sa? Se mwen menm Lento k ap pale avè w. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen krenn. M se yonn nan espri ki te mache ansanm avèk manman w avan menm ke l te mouri. Men li te ban m yon misyon. Li te di m pou m te veye sou ou nenpòt kote ke ou ye. Ebyen jodi a mwen vle ranpli misyon m pou m siveye sou ou. Frè, e sa w wè m di w la baz? On jèn gason se rete pozitif. Bat pou jere may ou pou w viv. Jere may la frè, e pa nan manyen sa k pa sa non, e pa nan fè move zak non pou jere may la. Men ou jis rete pozitif. Si se vye sandal chire yo w ka mete, ou mete l. Enben, pa gen yon moun ki pa wè peyi a pa bay moun gou. Sitou pou moun, sitou pou jèn yo frè. Ou fini lekòl baz. Ou fini lekòl. W al nan fakilte. Anyen k serye peyi a pa ofri w. Tout moun wè sa trè byen. Sè ke gwo palto rete gwo palto, sa k t ap peri fenk kare peri. Se sa peyi a ofri nou. Ok, men nou oblije reziye nou. Ti nou menm nan ti grenn ki poko nan mete men nou nan sa k pa sa. Nou menm ki rete pozitif la e pou nou rete kenbe. Pa koute gran manjè yo, pa koute nèg ki gen bèl rad, bèl tenis yo pran tèt nou. Si w ap gade bèl rad, bèl tenis, paske yon nèg fò w gen kran frè m. Pou w viv nan peyi sa, pou w pa al vòlè afè moun, pou w pa rantre men w nan sa k pa sa pou bèl rad. Pou w pa al renmen ak gason parèy ou pou bèl tenis. Fò yon jèn gason gen kran, men baz, rete pozitif. Se zanmi m ou ye, mwen menm si m konnen on wout pa bon pou mwen m pap dakò fè l. Paske mwen depi w wè m gon zanmi m genyen l pou letan e pou letènite. Ou pa bezwen pè. Sa pou fè, ale nan pyebwa a, nan pi gwo pyebwa a. yon balèn, epi pran yon mouchwa ble, bat li twa fwa, epi w ap ouvè pòt ban m antre. Ou pa bezwen pè. Ale, ale, m avè w. Woy! Ban m di papa m sa. Monchè, m ale menn. Ou p ap tou leve menn. Ann ale monchè. Ann al chèche l kote sa ye menn. Si se tè a pou n sekle, n sekle l nou fini menn. Ann ale tande apa. Pa mete move bagay nan tèt ou menn. Se patat la ap donnen wi. Patat la ap donnen. Se gade, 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 gade jan l ap ouvè. Bon, mesye, on bagay m pa ka konprann. Ou wè ti Senlwi ta vini la, i ta ede m, depi yè m di m ap fè on pwòpte nan vye patat la, i ta vin jwenn mwen, i ta ede m pou i wè si i ta ede m fè kèlke ti travay, menm se dlo i ta pran pou mwen. I plis pasyone nan afè, nan afè misik. Miche gon bagay l ap regle an riz. Papa, papa! Sa ye? Kisa l ye? Yon bagay m tande ki ap pale avè m. Kisa, kisa k ap pale avè w la? Ti Senlwi, ou konnen w kòmanse bay pwoblèm. Kisa k ap pale avè w la? On bagay m tande k ap pale avè m, m pa konn kisa l ye. Kisa, ki kote? Lòt bò a. Mesye, tout sent jounen, Ti Senlwi, m bouke di w pa mache nan rak la. M bouke di w pa y nan rak la. Chak jou m ap di w yon sèl bagay. Ti Senlwi, ou konnen granm maten sa, èske ou wè chay sa w ap ka pote l? Èske ou kounye a ki bagay ki pale avèk ou? Kisa k pale avèk ou? Ale wè kèk moun ou dwe tande k ap chante nan raje a wi. Me gade, ay, me, me pou ay boukannen, me, ay boukannen, ay boukannen, ban m tèt mwen. Ti Senlwi, ou kòmanse bay pwoblèm wi. Ou kòmanse bay pwoblèm. Chak jou miche leve i gen yon bagay k ap pale avèk li. Kisa i di w? Kisa i di w? Pase w la kounye a ou wè menm dòmi w pa dwat. Menm dòmi w pa dwat ou kòmanse bay pwoblèm. Ti Senlwi sèlman m pale w. M pale w. Ou pa konn ki kote sa ap rive. Oke. Depi maten m nan vye jaden an, m di w vini depi bonè m ap nan vye jaden an, menm se dlo w ta ban m m ta jwenn m ta bwè, ou chita kounye a men kounye a w kouri parèt ou tande yon bagay k ap pale avè w. Antoulèka m pa gen anyen m ap di w Ti Senlwi. Ah kot vye tenten ekip sa soti vin fèm pèdi bagay ah atò yon sèl grenn nan m manke wi menn kon e jwe poum pa jwe vye bagay sa ankò wi humm fèm depanse kòb pou granmesi ah map fout met sa la. Sak gen la Mayko? M la. Poze w la? M poze. Wap fè figi w fennen la menn. Ah. Wap fè m pèdi apa. Ou si e mwen k pèdi w menn? Ah ou menm ki fè m pèdi monchè. Paske m fin ap pran lè 2 ekip m ak non kareman Barcelone kap bat ah. Bon m te kwè nan ekip la menm mwen l pèdi tou. Ah e pa kesyon te kwè menn ou wè lè map fè fich mwen papa pa mele nan fich. Si w te gen yon pa tap di sa w pa gen okenn kòlè pou fè. E pa sa pou di m wè degaje w remèt mwen kòb mwen. Remèt ou kòb ou te fè depo. Wap fè bagay visye wap remèt mwen kòb mwen vre wi papa. Ou di m visye menm. Visye w ye menm visye w ye menm. Papa m pa vle tande sa map di a enben mwen menm m prale pou kòm jan l pase l pase. Fò m met on kontwòl sou Ti Senlwi. Pase m pa ka lage Ti Senlwi granm maten an nan bagay sa mezanmi men ki kote bagay sa ap rive ok fò m panse fò m panse ak sa ok pa gen pwoblèm m pa ka gen yon timoun konsa pou m kite granm maten an pou l kòmande m. Pa di m bagay sa. Ou fò tire kou sou mwen kalou w ap remèt mwen kòb mwen. W ap remèt mwen ki kòb ki kòb. W ap remèt mwen kòb mwen. Ki kòb m pran la? Si ou kraze se mwen menm. Kraze kò w vakabon sa. Bon Jezi. Woy! Ou pran sa w gen la? M ap pran w tande, vòlè. Se visye l ye. Gade fè. Ok. Bravo gason m! Ou te gen randevou a ou vini vre. Ebyen jodi a ou ouvri pòt ban m antre. Wi, mwen avè w. Men antre lakay ou. Kounya mwen pral pwoteje w tout kote ke w ye. Sa ki anmède w, y ap wè bout ou. Paske w pral ensipòtab. Ha ha ha! Kounya m avè w gason m, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen krenn. Gade, m pral ba w yon bagay pou l toujou avè w kote w ka ye. Sa y fout ye la tonnè? Sa k pase m pa ka dòmi tonnè? Sa k fout pase m pa ka dòmi nan kay sa? Kisa k ap pase konsa? Epa m pa konprann sa k ap tonnè. Sa k ap fout fèt konsa? Èske kay la m pa ka konprann li? Kilè kay sa te ante? Oh oh. Lonje men w sou pye bra a, epi m ap fè w kado yon bagay k ap avè w tout kote w pase. Pran sa, epi mache avè l. Kote w te ka ye, mache avè l. Epi, se li menm k ap kle pòt ou. Ou mèt ale, ou mèt ale, gason m. M avè w, ou mèt ale, kounye a m lakay ou. Sa k avè w, yo avè w, men sa k pa avè w, n ap moutre yo kiyès nou ye. M nan lakou a. En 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 Gon bagay Gon bagay nan kay la Gon bagay m pa ka dòmi mwen menm Si se nou k ap rantre nan kay la e pou nou fout di m se nou k ap rantre tonnè! Ah! Ah! Mesye! Hein! Hein, hein. Sa m t ap pale a se sa. M pa di w m pa ka dòmi nan kay la? Pa di m se Ti Sen Lwi k ap fè travay sa a? Ah! Fò m met de pye m sou tè. Hein, hein. Fò m met de pye m sou tè pou m konprann sa k ap fèt. Se sa k fè Ti Sen Lwi pa dòmi nan kay la ankò? Se Ti Sen Lwi k ap fè m travay sa? Fò m met pye m sou tè. M pral moutre Ti Sen Lwi ki nèg yo rele m. M pral moutre Ti Sen Lwi yon bagay. Ah ah! Sa y fè Ti Sen Lwi a nou de!